Men zen an! Men zen an! Ebyen yo di yo bezwen emisyon pa yo a e tout bon vre nou la m pap baw manti nou la tout bon vre e moun k avè w la l rele Morvan John Colem lontan yo te rele l mesye Morvan John Colem a lè aktyèl lajenès di l fò yo met P a D a G a devan l li rele pdg Morvan John Colem fèt vini la Ayiti toutouni is back. Toutouni sur Radio BBJ International. Bat bravo pou tèt ou lajenès, bat bravo pou tèt ou ankò. Diosa, misye ap sonnen yon lòt jan wi la. Se pa sèl BC k ap sonnen yon lòt jan hein, BBJ l ap sonnen yon lòt jan la tou. Gen anpil moun depi yo pa t janm wè Ayiti toutouni yo te enève, yo te fache, yo di emisyon pa yo a, yo wè emisyon bat bravo pou lajenès anvi pran rele m konsa. Qu'est-ce qui s marche pas? G9 an fanmi e alye. Gen moun ki di se gang yo ye, yo menm yo di yo se nèg geto yo met tèt ansanm yo kreye kokennchenn asosyasyon yo. Si w ap chèche Babekyou l ladan. Yè m desann nan Gran Ravin, chèf la reponn, Morvan, e paske m wè se ou k rele mwen k ak fè m reponn. Ou konnen se zanmi m ou ye, m pa ka ba w manti. A lè aktyèl, nèg opozisyon an feblès, menm yon katouch yo pa ka ban m. Ebyen, m ap aranje m tout bon vre. M oblije pral fè alye a wi Morvan. Baw, baw, aprè 5 minit, m rele Dèlma 6. Babekyou, sa k pase? Èske se tout bon vre Gran Ravin rive jwenn nou? Morvan, M te kay Ti Jinyò. Ti Jinyò anndan Dèlma 2. Ebyen sa k pase Morvan, madanm mwen rele m. M p ap ba w manti, men m reponn m poko reponn li. Lefè ke m wè se ou k rele mwen, m ba w apèl la rapid rapid o presto. Misye di w mwen pale avèk li? Wi, m mande nou tout sa, met tèt nou ansanm, nou tout nèg geto yo pa li lè li tan pou nou len p ap touye lòt. Men si n ap fè l an favè palè nasyonal, n ap jwenn Morvan John Colem kanpe anfas nou. Bat bravo pou tèt nou e bat bravo pou lajenès. Vous écoutez Haïti tout. Vous écoutez Haïti Toutouni sur Radio BBJ International. Canal du Vent, Ti Will. M pa konnen aktyèlman la si y ap banbile kò yo nan Latibonit, nan Gonayiv pli presizeman. M pa konnen, hein, anvan m antre nan mikwo a la, yo te nan tout kwen Raboto a. Yo fann tèt Richer Auguste, 26 me dènye. Richer Auguste, se misye wi ki te bay Ti Will bal la nan dèyè l, nan dèyè l, nan fès li. Ti Will, misye te genyen tout pouvwa an jeneral ki t ap sekirize l nan lopital. Ebyen, yè swa l al chèche Kanal du Vent. Yo fann tèn sou Richer Auguste. Richer Auguste pran bal e Richer Auguste, misye tonbe. Pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, misye nan mòg. Bat bravo pou lajenès, tout detay y ap vini. Nou la, nou nan Latibonit. Dosye Wanick Pierre, le sénateur. Li la, li la, m mande tout moun Nòdès mwen yo. Aranje nou, vin tande emisyon pa nou an, emisyon pa nou l ye. Si gen yon seri de senatè, nou tande yo senatè, vin chèche konnen konbyen lwa yo pwopoze. Vin chèche konnen konbyen lwa yo aranje yo vote nan chanbre. Men yo pa fè anyen non. Vin tande wòl yo, vin tande misyon yo. E nou k ba yo misyon. Aranje nou vin tande, poukisa nou pè vin tande, vin tande! Nou pap kite Chili pou n pa tonbe nan lakou Chili. Ayiti toutouni. Nanm ni tout kowonpi nèt, li pa menm konn sa si ta gen sa konsa. Ebyen moun Chili yo vin tande. Hugues Joseph Tonton ou revoke pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Ou se sekretè jeneral primati. Si w revoke, m p ap ba w manti, se Morvan John Colem nan bat bravo pou lajenès nan dènyè emisyon l lan ki te mande pou revoke. Minis Jout pa egare, tout sa m di l fè l fè l. M pa janm pale avè l on jou non. Vous écoutez. Hugues Joseph, tout gouvènman k moute, li fè tchoul palè nasyonal pandansetan l di o wi l ap travay nan primati. Men konjonkti a pèmèt yo revoke w tonton, e moun ki revoke w la li pa ni 1, ni 2, li rele Morvan John Colem. Se ou ki te pot 2 milyon goud bay senatè Nòdwès yo. Radio BBJ International. E nèg senatè Nòdwès yo se vwazen yo ye nan Bèlvil. M p ap ba w manti tonton, lè w ta 2 milyon de goud nan sak Lafontan te ba w pou w t ale a, m te la. E ou k panse m pa t la, m te la tonton. E ou k t ap pran telefòn ou rele Jovenel Moïse fè tripotay, di premye minis la ap met moun nan palè ki kont li. M te di w w ap revoke, e dènyè emisyon m nan m te di w sa w panse e blag mwen t ap fè tonton, bat bravo pou lajenès, bat bravo pou tout ti jèn nan peyi Dayiti k ap travay nan primati epi k panse towo l panse l se wa, epi l se senyè. Al travay palè nasyonal men primati pa kote pou travay. Bat bravo pou tèt ou, bat bravo pou lajenès. Vous écoutez Haïti. Radio bat bravo pou lajenès entènasyonal, se sa nèt. Haïti Toutouni, c'est tous les lundis et les mercredis de 19h à 21h sur la radio BBJ International. Vous écoutez Haïti Toutouni sur Radio BBJ International. Mennaj mwen di man trip la pran mwen tay li pou gave fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle pou montre m tough m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi k ap fè w tou di anyen w p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Gade jan nou ret chita ap tann sosyete a fè pa vle. Gade jan moun yo ap di tout Ayisyen pa respekte lavi. Gade jan nan nou la nan ti katastwof yo fè byen vre. Gade jan timoun san fanmi ap dòmi nan lari. Ou wè emisyon sa timoun piti ka kondwi yon emisyon konsa. Gen nèg wap mete anfas emisyon sa yo di w Ayiti toutouni. Wap gentan kouri kò kase anmwey anmwey tonton. Ou wè emisyon sa fèt yon lòt fason. Èske w wè moun pa gen moun kap gen nèg kap tranble la. Swa swa gade yon emisyon mesye. Ou pa ka pa tranble tonton lè ke ou wè emisyon sa ap fèt. E ògàn sa k ap deplwaye a, pa gen mwayen tonton pou kote w ye a pou w anpè. Yo di m Nesly Antoine, on bandi, on kriminèl notwa wi. Oh, fè m pale a Morvan. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Ayiti tout. Bon! E Ayiti toutouni, nou konnen se emisyon sa a ki pran pa nan lakou Monreyal depi mwad septanm dènye. E m te vin ak emisyon sa a tout bon vre. Se pou m te dezabiye tout nèg k ap fè larepiblik mal. Èske w konprann? Nèg yo pran emisyon an, lè m fèt vin avè l, yo pran l pou yon blag. Se dezabiye vagabon, retire kostim, retire vès ki sou tout vwayou ki nan kapital la. E tout bon vre, egzakteman sa lajenès te mande nou an, e se sa nou fè. Nou retire nèg yo. Yo pase tout jan yo vle, tout bagay. Non, lajenès di, oh, Morvan, pou l pa gen mikwo nan men l, pou l fè Ayiti toutouni. Lajenès, une fois de plus, mwen remèsye nou. E m bat bravo pou nou, bat bravo pou tèt pa nou tou, paske nou met radyo pa nou kanpe, nou ranmase 10 000 pyas. Rapid, rapid, epi nou met radyo lajenès la kanpe sou pye. Gen pye k ap tire, gen moun k ap rele, gen, non tonton, pokipe w, Morvan John Colem pa konn vòlè, l pa nan koripsyon, l pa nan anyen ditou. Ou wè mwen, m pa janm anrejistre moun k ap pale avè m. Pase fò m moun nan ban m aksè pou m fè sa. Pase m respekte prensip, m respekte lalwa. Ou wè Morvan John Colem lè l ap pale a moun ki pwòch li yo, si l te konn ap pale de lajan, bagay kòripsyon, dat konsa w t ap tande vwa Morvan John Colem nan tout rezo sosyo yo k ap pale de kòb a nèg. Non jamè tonton! Yo fòse m pale kòb, yo fòse m, yo rele m Morvan John Colem, tèl bagay, men gon lè k ap rive, emisyon an fò l gen kòb nan men l, emisyon an n oblije rele direktè X, direktè Y, n oblije rele minis X, ministre Y. Non, m di non, wè lajenès, Depi n al nan detay sa yo, lajenès p ap kanpe avè nou. E depi lajenès pa kanpe avè nou, nou p ap sou anyen. Pou tout nèg sa yo, se pri y ap peye pou de twa mwa. M di lajenès se li k solisyon an, e yo k dwe bakòp nou, e yo k dwe dèyè do nou. Vwa sa yo p ap soti, paske vwa yo melanje. Y ap wè kote nèg twò dirèk e kote moun pwòp ap pale. Yo t ap aranje yo pou yo blo Morvan John Colem anrejistre. Sa vle di, ce sont des envoyés, hein? Ce sont des envoyés qui ont été envoyés, hein, par des colons. Ebyen, Morvan John Colem, on nèg ki toujou clean, ki pwòp. Èske w konprann? Menm a 21 an daj, m pa janm touche 20 dola, papa. Paske lè m t ap fè filo an 2004, paran m te fè yon ti derespektan tou piti, hein, tou piti. Ou konprann, l ap di m, m pa janm al ede l travay Akayè, epi l vire tounen epi l vin Pòtoprens, m ap mande l lajan. Depi lò a, menm si l kite lajan pou tout frè m, sè m, m di yo mèt manje l, mwen m p ap touche l. 21 an. Pou jiskaprezan, m ap pale avèk nou la. Sa vle di, mwen t on nèg ap blablabla, c'est du blablabla, bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Al sou YouTube la, bat bravo pou lajenès official, aktyèlman la nou an dirèk sou YouTube e Instagram. Haïti Toutouni, c'est tous les lundis et les mercredis. Vous écoutez Haïti Toutouni sur Radio BBJ International. Gade yon emisyon tout bon vre lajenès te genyen, yo fè 2 mwa yo pa jwenn. Lajenès, èske nou te chagren? Si nou te chagren ekri l anba live nou. Paske emisyon sa l rele Ayiti toutouni. Se la a wi bat bravo pou lajenès pran nesans. Se non Ayiti toutouni konsa. Pandan tout nèg live, epi bat bravo pou lajenès la. 2 mwa sèlman. Bon! G9 an fanmi e alye. M te deja di nou l deja e mwen ki te vin avè l. E pa t pèsonn ki te anonse l. M te di nou ke gwoup sa a pral pran nesans nan peyi Dayiti. M te di nou nou pral jwenn Babekyou, Iska. E Iska se tèt pansant. Estratèj gwoup G9 an fanmi e alye a se Iska nan Belekou. Iska konn li tonton. M te di nou l t ap fè kou nan lekòl Boulos deja. Li te mande Boulos prete kòb mwa a. Boulos pa prete li. An menm tan, Boulos t ap sot ak yon sak lajan pral bay yon lòt ti jèn ki sot mouri ane dènye, ane ki sot pase lan. Epi dikou, misye enève. Misye di, m ap fè kou pou yon nèg, m mande l prete lajan mwa, l pa prete m ni. Epi gade gwo sak lajan l pral bay. Pase li menm, se estratèj, hein, gwoup sa a ki rele G9 an fanmi e alye. Babekyou, se yon dezyèm chèf. Se misye li menm, kòm nèg ki fè konba an milye riral, hein. Se yon polisye ki defini tout estrateji, taktik, hein, ki antrene nèg yo menm, hein. Li di nèg yo, men konpòtman nou dwe adopte lè nou ap penetre nan tèl kwen, nan tèl kwen, nan tèl kwen. Babekyou pa yon ti jwè piti. Li fòme pou sa, li te nan udmo, li pran fòmasyon ak blan brezilyen. E nou konnen, o Brezil gen sa k rele favela. Èske nou konprann? Nèg sa yo byen fòme nèg sa yo pou sa paske pa gen twòp diferans ant favela avèk Site Solèy. M t ap pale de ti ougan, hein, talè. Aprè Babekyou, nou vin jwenn Jouma nan Simon Pele. Nèg sa yo met tèt ansanm. Epi nou jwenn Matyas ki o nivo de Boston anndan Site Solèy. N al tonbe nan Gran Ravin, n al tonbe nan Dèlma 2, oubyen m ka di ri Sen Maten, nou jwenn ti bononm ki rele Ti Jinyò a. Epi n al nan Lasalin, e m bliye non chèf Lasalin nan, m te di nou. Sonsonn, Sonsonn nan Dèlma 2 e Ti Jinyò nan Lasalin. Nèg yo chwazi, yo met tèt yo ansanm. Epi n ale pi lwen, nou jwenn Krisla, o nivo de Tibwa. Epi nou jwenn Ekzekyèl ak Jowèl, frè l, ki se pitit pastè nèg sa yo, chèf baz Pilat. Nèg sa yo met tèt yo ansanm, nèg yo di yo rele tèt yo G9 an fanmi e alye. Men kanò o nivo RAF Jeremi. E pap bay tèt ou manti, wikenn ki sot pase anwo a, Babekyou, Mikanò, nèg sa yo t ap manje bwè ansanm. Yè lendi dènye a, se te fèt ti bonnonm ki rele Ti Jinyò anndan Lasalin. E m fè voice Ti Jinyò la a wi. Èske w konprann? K ap di ke sèt fwa si nou kanpe tout bon vre, nou len p ap trèt lòt, fò n bay nèg yo yon leson. Li la, li nan. M di nou m nan tout gwoup. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Pa gen manti nan sa ditou, ditou, ditou. Ebyen, medam, mesye, gwoup sa, e nèg yo pa vle klè avè n. Malgre konsèy nou bay, malgre nou fòse moun pa la moun, malgre nou rele moun, nou met moun sou liy, epi nou fè moun pa la moun. Men pa gen moun ki dakò se palè nasyonal ki fè gwoup sa kreye. Men nou menm nou pa egare. Nou gen chinwa tout kote. Luckson Janvier, mèsi. Bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Vous écoutez Haïti Toutouni sur Radio BBJ International. Lè ke Chinwa yo rele m yè swa, Chinwa yo di m, lè m ap pale de Chinwa, Chinwa ki nan geto yo, Chinwa yo rete tout bon vre, yo di Morvan, nou pa gen chwa. Nou oblije antre nan Jenèf an fami e alye. M bap! M pran telefòn mwen, m rele Ti Lapli, e Ti Lapli rete, li di Morvan, e zanmi m ou ye, m pa ka ba w manti, m an pozisyon de feblès. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. M di, oh! Pa menm anviwon 15 jou depi ke m ap mande pou tout ti mesye geto yo met tèt ansanm, e Ti Lapli di m non, bagay konsa p ap ka fèt, tèl bagay, tèl bagay. Men m te di Ti Lapli, èske ou vle m fè w pale ak Babekyou? Li te di wi, l vle pale avèk li. Men m pa t arive fè sa jou sa a, an rezon de yon dosye m t ap moute. Men Ti Lapli, misye fè kontak li pou kont li san se pa Morvan. Misye pale avèk Babekyou, misye pale avèk Iska, e misye tout bon vre prè pou l antre nan G9 an fami e alye. Poukisa misye chwazi antre nan G9 an fami e alye ki kreye pa Babekyou, Iska, Krisla? Se paske misye di ke li menm, li konn nivo fòs li, li konn lè l ap batay ki bò l ka rive, li konn kòman pou l fè poz, kòman pou l pran pozisyon estratejik li, lè pou l atake e lè pou l fè kòmsi, kòman pou l pran pozisyon. Ebyen misye di ke nèg opozisyon yo te konn ba l de twa milye de katouch, ebyen 7 dènye jou nèg yo pa ba l anyen, e lòt nèg yo menm gen cha blende nan men yo, epi yo gen kòb pouvwa nan men yo, yo gen X, yo gen Y, yo gen Z, il n'a pas le choix. Vous écoutez Haïti Toutouni sur Radio BBJ International. Yon nèg ki di m pa gen son tonton. Èske e pa telefòn ou ki gen pwoblèm tonton? Ou wè modèl radyo sa BBJ entènasyonal bat bravo pou lajenès. Ou wè radyo sa ka pa gen son tonton. Oh m pa renmen lè n ap e lajenès ou ye tonton. Achte iPhone dènye modèl la. On mwen k nan lajenès m jwenn moun ki marenn mwen lwe avyon prive pou mwen m desann. Gade tonton. M ap fè marenn mwen achte yon iPhone dènye modèl pou ou. Ou wè radyo sa e nenpòt ki. Chak lè n sinistre, se lòt moun n ap mande. Pa gen inite, nasyon sa pa ka divize. N ap poze tèt nou kesyon, kiyès k ap dirije? Nou pa dwe imilye. Pouvwa sa a, jan m toujou di nou l, s on pouvwa malonèt. S on pouvwa blofè. S on pouvwa malfetè. S on pouvwa malveyan. S on pouvwa kriminèl. Rèv pouvwa sa a, se ame tout jèn gason, jèn fanm, kit ou nan katye popilè yo, kèlkeswa kote w ye a, yo vle ame w. Bon, ou wè etidyan yo, si etidyan yo te vle gwo bout bereta yo nan pòch yo pou y al, pou y al, pou y al lekòl, yo t ap jwenn li. Paske se yon pouvwa, se yon pouvwa mafya! Hein? Ou gon ti Jovenel Moïse ki sot andeyò Twou di Nò, epi dikou, men sa l vin remèt la kòm prezidan de la Repiblik. Tyoul Oksidan, tyoul on ta de dilè dwòg ki gen nan la Repiblik. Hein? Yo pran l tankou kapèt, yo pran l tankou mouchwa pou yo esiye vizaj. Se konsa yo pran nèg ki rele Jovenel Moïse la wi. E m pap ba nou manti medam mesye, si n pa met testikil nan fès nou, nèg sa yo, yo pral fann nou e y ap fin avè n. Bon, m pa pale de 2021 ankò, pou ki rezon? Paske m gentan fè analiz mwen. Paske mwen menm, vizyon politik mwen, klèvwayans politik mwen pèmèt mwen wè 2021 pa gen anyen k ap rive tout bon vre. Pou ki rezon? Paske 7 fevriye 2021, li pral yon kesyon de rapò de fòs. E rapò de fòs la, li defini apati de gang sa yo ki patou nan la repiblik. Pouvwa la a lè aktyèl. Li met zam toupatou. Hein? Li met zam toupatou. E l mache pran tout geto yo nèt. Paske yo k gen pwa. Ki nèg ki nan katye popilè k pral di yo wi m m grangou epi m pral pran lari si chèf nan katye popilè a pa aranje l pou l di w ka soti jodi a. Ebyen, Jovenel Moïse gen tout anba men l nan palè wi. Kiyès ki pral soti pou ou? André Michel, ti bonnonm ki rele Latòti a, lòt ti bonnonm ki rele Kato a, lòt ti bonnonm ki rele bagay la, e yo k pral soti? Youn p ap soti pou ou. Paske nèg sa yo, yo pè mouri. E lè w ap mennen batay tout bon vre, fò w bliye si w gen madanm, si w gen pitit, si w gen iks, si w gen zèd kòm enterè. Yo tonbe, amèn. N ap frape pou pi devan. Èske w konprann? Mwen, si w tande m gen madanm, ou tande m gen pitit y ap manje deyò, fè gade yo. Mwen di yo pa manje deyò, menm kay papa, menm kay manman, menm kay kouzen, menm kay frè, menm kay kouzin. Y al fann trip yo deyò, sa pa regade m. Morvan John Colem, si depi nou pa respekte prensip nou tonbe, Morvan John Colem ap vin fè emisyon l nan la pandan nou menm nou nan mòg. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Mezanmi, m bliye salye tout ti granmoun mwen yo. M salye tout pastè yo, tout vodouyizan yo, tout masonlòj yo, m bliye salye tout wi. Èske w konprann? Tout lajenès an jeneral, m bliye salye tou yo. Paske ou konn la a, la a li menm sa li ye. Se legliz kretyen yo, se peristil vodouyizan yo, epi se lòj wi, masonlòj yo. Èske w konprann? Sa vle di, e tribinal yo tout bon vre, e la a pou yo santi yo tout alèz nèt, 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 nèt. Menm si mwen menm, mwen gen liy de konduit mwen. Morvan John Colem leve nan legliz batist. E li, e li, e li, e li, e li sèlman l konnen. Èske w konprann? Ale di, m ap mouri avè l. Papa men la leve m, e pastè l ye. Mwen m pa ka fè lòt wout non. M pa konn lòt wout la ditou. Men sa va pèmèt ke pou nou pa zanmi tout moun e nou respekte kwayans tout moun. Sa k pase? Yo tout renmen Ayiti toutouni, yo tout renmen Dènye Kalkil, epi yo tout renmen bat bravo pou lajenès, bat bravo pou tèt nou, lajenès. Tout ti granmoun mwen yo, tout lajenès an jeneral, hein, tout moun Etazini, Lafrans mwen yo, malerezman nou gentan dòmi, anpil nan nou dòmi, nou pa gentan gade live la, men demen n ap gade l kanmenm, paske Lafrans se youn kote, se e kote e kote m gen anpil baz mwen, Lafrans, èske w konprann, Chili, Brezil, Etazini, bon Etazini menm bon sa e santral la, hein, santral la, Ayiti, tout moun andeyò yo nèt, E m salye nou. Nou tout nèt ale la a lè aktyèl. Nou prezan sou YouTube la la a. E, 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 bat nou prezan. Sa pa gen manti ladan. Bat bravo pou tèt nou. Bat bravo pou lajenès. Bonjou lajenès. Ou fè radyo ou pa konn kote pou jwenn li an menm tan. Lajenès. Ou mèt Morvan PDG, e pa mwen ki te mande w li, e nou ki chwazi l. Si nou mete m PDG, e nòmal pou m ba nou sèvis. E nou salye tout teknisyen nou. Nou p ap janm pa site non yo. James Guillou, Ismaël Meuse, nèg sa yo e frè nou yo ye, yo la, yo la ak nou. Nou salye tout nèg nèt. Bon, m swete ke nèg geto yo, yo aranje yo, met tèt yo ansanm. Yo len pa tiye lòt paske nèg klas mwayèn yo ye. Jan m te toujou di nou, m tyen aske pou nou reyini antre nou. Pa bay tèt nou pwoblèm, Iska, Izo, sitou Vilaj de Dye a, m gen pou m vin avè l mèkredi pou nou, Izo, Babekyou, Ti Jinyò, Jouma, Iska, Gabriyèl. M swete ke nou met tèt nou ansanm, mesye. Si nou pa met tèt nou ansanm, e nou k ap wè l, paske e nou k ap mouri. E nèg pouvwa yo pa renmen yo renmen nou mesye mesye dam G9 an fanmi e alye se sèlman bat bravo pou lajenès ki pap trayi nou se sèlman bat bravo pou lajenès ki pap trayi nou kap pran nou tout ansanm kap ba nou aksè pou nou travay jan nou vle travay la ki kap ba nou aksè pou nou entegre nou nan sosyete a jan nou vle l Nèg sa yo menm, y ap itilize nou, apre sa yo pral touye nou pi devan. Yo, yo, y ap fè nou len touye lòt, epi yo p ap ba nou sèvis. Men bat bravo pou lajenès li menm, l ap pran nou tout, l ap di nou nou se vrè. Vous écoutez Haïti Toutouni sur Radio BBJ International. Bon! Artibonit, nou konnen se yon gran depatman kote Youri Latortue sòti, Nel Latortue e menm lòt depite an kouzen Youri, se la nèg sa yo sòti. E nou konnen Raboto e youn nan geto kote yo toujou di geto oubyen e pa menm jan a Site Solèy paske se yon kote ki tout wout li fèt e youn nan kote tou ki gen yon pakèt bèl kay nan Latibonit, nan Gonayiv. Èske w konprann? Si w rive Raboto, w ap sezi pou w tande e la k geto. Paske gen yon seri de bèl kay, yo rele yo chanmòt. Èske w konprann? Kay a chanmòt, jan yo rele l la. Èske w konprann? Nèg yo pran plezi yo lòt bò a, yo toujou di w wi, yon seri de geto, geto. Men e pa, lè yo di w Raboto, e pa menm jan a Site Solèy. E pa menm jan a Gran Ravin, tonton. Ni e pa menm jan avèk Waf Jeremi. S on lòt bagay, kote sa ye, kote yo di w ki rele Raboto a. Ebyen, medam, mesye, 26 me k sot pase an, e Ti Wil, ke nou konnen k te pèdi frè li nan mwad fevriye dènye, e, non, mwad fevriye 2019, kote ke misye te nan yon manifestasyon, yo te asasinen frè anba katouch. E menm kote yo te asasinen frè la, yo te achte Ti Wil. pouvwa te achte Ti Wil de fason otomatik. E yo te mete dè santèn e dè milye de dola, en, e an favè Ti Wil, en, pou l fonksyone, pou l fè antèman frè l. E yo t achte nanm Ti Wil. Morvan John Colem k ap di w sa. Pa gen blag nan sa m ap di w la la. E yo t achte nanm Ti Wil, Ti Wil pèdi frè l, men yo achte Ti Wil. Sa k vin pase? Ti Wil vin lòm pouvwa. Ti Wil vin alye Jovenel Moïse. E lè Ti Wil vin alye Jovenel Moïse, ti bonnonm ki rele Riché Auguste, e ti bonnonm sa a nou konnen ki ap touche chèk nan pakè, menm si nou wè l pa al travay sè dènye jou, men misye depi 2008, 2009, misye anndan pakè a. Misye sekirite anndan pakè de Pòtoprens. Menm si nou wè misye pa al travay, men misye toujou gen kòb li k tonbe sou kont li. Pa gen blag nan sa. Moun k ap pale avè w la, l rele Morvan John Colem. Sèl chinwa w konnen nan mouvman bat bravo lajenès la. Menm si nou gen dè milyon, men sèl grenn chinwa ou ka idantifye, paske dan l kase. Apa tout lòt chinwa yo menm koulè, menm yo gen menm zye, yo gen menm bab, yo gen menm bouch, yo gen menm nen. Bat bravo pou tèt ou tonton. Vous écoutez Haïti. Ebyen 26 me k sot pase la, medam mesye, e Ti Wil o nivo lakou Gonayiv, misye te sot pran plezi l nan klèb e nan ri Klèvo. A, tout nèg ki nan ri Klèvo anndan Gonayiv nou konn ki klèb m ap pale. Yon klèb nou tout konnen. Enhen. Ebyen misye te pran yon katouch po dèyè misye. E kiyès ki te lage l nan po dèyè misye paske yo t ap asasinen misye? Misye rele Riché Auguste. E Riché Auguste se yon ti bonnonm tout moun Gonayiv konnen paske misye ap travay pakè, misye gen yon pakèt kouzen e matant ki jij, ki jij. Bon, m gen dwa di c'est une famille judiciaire. Tèlman misye gen moun nan fanmi l ki nan lajistis la. Yo jij, yo komisè di gouvèneman, yo X, yo Y, tout nan lajistis. Ebyen, dikou, M pa ka konprann jiskaprezan m ap pale avè w la kòman fè ke Riché Auguste misye kreten konsa. Pou mwen menm, si misye pa t kreten, misye pa t ap nan mòg la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Ou pa ka konnen w Ti Wil, on nèg ki rele Ti Wil, ki fè gè santan Iran Irak deja. Hein? Epi dikou, non sèlman w tire misye deja, tout moun konnen ou k tire l. E lè sa a, pou gouvènman moutre misye l gen moun dèyè l, yo voye polisye sekirize misye nan lopital, kote ke l ap pran swen anndan Gonayiv. A monchè Riché Auguste, monchè, ou pa ta fè, ou pa ta fè sa, tonton. Alye, yo poze yon antèn tout bon vre sou Riché Auguste, 1 jèn gason sa a, epi dikou jèn gason k anndan Raboto, epi dikou misye sòti nan klèb lan, yo poze antèn sou li, epi Ti Wil alye de Kanal du Vent, alye Jovenel Moïse, Ebyen nèg yo fann tèt Riché pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la yè swa. Yo leve maten an la Gonayiv sou dife. Vous écoutez Haïti Toutouni sur Vous écoutez Haïti Toutouni sur Radio. Nèg yo plen kòt Riché Auguste a katouch. Kiyès ki fè l? Kanal du Vent. Epi ti bonnonm ki rele Ti Wil la. E Ti Wil la, li pa enkoni pou pèsonn. Kanal du Vent pa enkoni pou pèsonn. E tout baz geto nan Latibonit la, apa de nèg Odma yo, tout nèt prèske alye du pouvoir en place. Ki nèg sa yo e nan gwoup gang yo kwè, yo kwè nan kriminèl. E nan sa nèg yo kwè. Afè w ap di w nan fakilte dè syans, mwen e blag w ap pale. M nan dwa, m nan syans imèn wi. Nèg sa yo pa kwè nan bagay konsa tonton! On sèl mouvman k kwè nan bagay konsa, li rele bat bravo pou lajenès. Vous écoutez Haïti Toutouni sur Radio BBJ International. E nou kwè Jovenel Moïse la, nou panse se yon ti gason piti. Jovenel Moïse se youn nan pi gwo kriminèl peyi sa pa janm konnen non. Ni li ni madanm ni. Nou wè l la, nou panse, talè la, talè la m ap vin a dosye Wanick Joseph, n ap konn yon seri de detay. E m di nou, le jou tout bon vre bat bravo pou lajenès, Morvan John Colem rive sou Jovenel Moïse, la repiblik ap tèt anba. M ta renmen lè m rive sou Jovenel Moïse pou gon dcpj ki fò, tou arete, mete anndan penitansye nasyonal. M pa, ou wè m anvi di m anvi kite emisyon m yo wi. Paske a chak fwa m vin a yon seri de dosye nan la repiblik m met atè, kit sou dwòg, kit sou nèg k ap vyole fanm, kit sou kriminèl notwa yo, yo tout chwazi di, o sa pa anyen non. Paske l gen moun dèyè bannann li. Sa pa anyen non. Se kòmsi dcpj m nan pa egziste. Hein? Kont Rameau Normil, kont Frédéric. Hein, mesye, revoke tèt nou. Hein, rann demisyon nou. Ay, m pa ka vin a dosye vòlè sa yo, epi nou menm pou n kanpe pou n di nou se chèf. Nou pa wont? Canal du Vent, misye te Lèzetazini Damerik, misye desann Ayiti tout bon vre, misye di fò l mete lòd nan dezòd. Misye pa jwe ak pèsonn ki genyen nan lakou Latibonit. E tout bon vre, tout chèf vle pale ak misye. Pa bliye, se Youri Latortue ki te lage misye nan prizon. Misye di li menm, li p ap janm anfas Youri Latortue. Men kòm ti bonnonm sa te touye ti bonnonm ki rele Ti Wil lan, se yon ti pwoblèm pèsonèl, epi l fann dèyè ti bonnonm sa k rele Riché a. Sa vle di, tout bon vre, se jounen, se yè swa tout bon vre m wè Kanal Divan pa jwe. Kanal Divan, tout bon vre, misye pa jwe. Pa bliye chak nèg yo gen gangan pa yo. E nan bagay sa nou sonje m te vini ak gangan tout chèf gang. Sa k fè nou wè Krisla te vin ap ban m pwoblèm, epi nou wè m te vin a dosye nèg ti bonnonm ki rele Wendy nan bagay chante avèk chichi, bagay sa. Mwen m pa konn bagay mizik, men etandone m te vin sou bòkò k ap itil tout chèf gang yo, Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, m pa t gen lechwa, en. M te oblije pase pou m te ba nou dosye a. E pa fòt mwen, en. Chichi, eskize, en, si nou pase bò kote w. E pa fòt nou. E menm jan a Rutshelle, nou pase bò kote w, e pa fòt nou. Blondie, e pa fòt nou. Nou menm, nou pa konn anyen de mizik. Depi bagay la bò kote nou, nou pase bò kote w tou. N ap di Rutshelle, nou renmen w anpil, ou se yon bèl fanm ayisyèn, ou bèl kreyòl. Nou di w atansyon, en, gon seri de moun, lè w wè ke y ap pale avè w, pa okipe w. Yo bezwen, paske ou popilè, yo bezwen itilize w, en, pou transpòte teng pou yo. Teng nan, ou konn sa sa vle di deja. Sa vle di pou transpòte bagay pou yo san w pa menm rann kont sa w ap transpòte. Nou di medam ayisyèn nou yo ki nan mizik, ki popilè, atansyon! A yon seri de nèg ki nan politik k ap vin pale avè nou. 90 pousan nan yo se dilè de dwòg. Yo bezwen itilize machin nou, yo bezwen itilize popilarite nou pou yo transpòte dwòg, pou yo transpòte zam, pou yo transpòte X, pou yo transpòte Y. Nou menm, kòm lansè dalèt, menm jan lè la repiblik pral kraze nou gentan wè sa depi davans, nou menm nou di medam nou yo, atansyon, atansyon, men tèl moun se vòlè li ye, se dilè de dwòg li ye, pa pran plezi avè l. Nou mèt wè yo envite nou ench, pa ale. Yo se drug dealer. Si yo ba nou valiz, yo di bay, bay Michel Martelly, bay Hervé Fourcand Pòtoprens pou yo, pokipe w. M konnen nou pa pral gad sa k ladan. Men yo menm, se dealer de drogue yo ye. Pa okipe yo. Sinon, kay nou ap toujou fouye, n ap toujou panse moun gen pwoblèm avè nou, epoutè moun pa janm gen pwoblèm avè nou vre. E fouye yo vin fouye kay nou pou yo pran dwòg pou y al lakay yo. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Inite nasyon sa pa ka divize. N ap poze tèt nou kesyon, kiyès k ap dirije? Nou pa dwe imilye, kilè n ap devlope? Yo pa vle ankadre, yo fache lè n pale, y ap kraze, n ap gade. Yo pa vle peyi vanse, n asanble pou n kondane, rasanble pou n ka chanje. Tout sa nou wè ki pa bon k anpeche n pwogrese. Lajenès, m p ap ba nou manti, ou wè live a nou an e 10 000 li sipoze ye. E nou menm sèlman ki sou kadran a lè aktyèl. Toutouni sur. Yo di gon ti bonòm ki te konn sou rezo sosyo yo, se patwon l ki te voye l. Kounye a yo di l retounen lakay ou, li oblije di l retounen lakay li. Kòm! An ce qui a trait à la diplomatie, lè w ap sòti, ou gon jan pou sòti, ou oblije bay yon judo vèbal. Sa yo rele, teknik sa nan lapolis, ou oblije chèche yon mwayen pou eksplike o gran piblik, men rezon. Men e pa vre, sa rele judo vèbal, m ba w may pou m pati sou ou oubyen pou m dezame w. Tonton tounen lakay ou, lakay ou vin enfòme pèp la. Ou pa dwe gen bòs lè w se jèn ti gason, ou ka konstwi tèt ou. Pi fò lè ou wè nèg Ayiti, yo di w yo X, yo Y, yo tout aprann pou yo anplwaye, men jamè anplwayè. YouTube, Instagram, e bat bravo pou lajenès, al like paj lan koulye la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Yo di m gon pakèt moun ki gentan live wi sou paj bat bravo pou lajenès la. Tout moun sa yo e fake yo ye. Bon paj la, bon paj la e kote w wè bat bravo pou lajenès la. Bon paj la. Hein, talè w tande yon lòt paj. Men nan sou YouTube la w ap wè bat bravo pou lajenès official, official an anglè. Ou pap wè officiel. Instagram menm bagay la. Bon! E an Ayiti, gon pakèt moun pou yo travay, yo blije ap ranpe, bay tripotay sou moun, ekri vye dosye, bay manti, al pote tripotay bay prezidan, al pote tripotay bay minis, al pote tripotay bay direktè jeneral, al pote tripotay bay X, bay Y. E konsa, e konsa l ye nan peyi a. Men, lan dènye, nou te gen dosye ti bonnonm ki rele Hugues Joseph lan. Misye se sekretè jeneral primati. Hein? S on nèg Lafontan, tout gouvènman k vini misye sèvi avè yo. Misye s on nèg m gen dwa di w ki miltifòm, hein. Nou konprann? Nou gen dwa di misye ibrid. Pafwa l gazolin, hein, pafwa l elektrik. Depi w vini misye pran koulè w. Epi dikou, misye ti bonnonm ki nèg ki sòti nan nòdwès peyi an, 2 senatè sa yo, misye rele, e pa Beauplan non, Augustin, Mèt Augustin ki bagay sa, misye te pòt Kedler Augustin, se te pòt pawòl Lamòt, e Lamòt, jan n konnen l deja, gwo mafya entènasyonal, e tout moun konnen l deja, hein, tout moun konnen l deja. Nèg sa yo te genyen yon bagay avèk minis ki bagay sa, yon minis sa rele ankò, touris yo te gen pou yo fè li la, vach avyon pral poze, se pa Vilbrun bagay. E pa 2 milyon dola yo pa manje aktyèlman la, al chèche kabrit ou, al chèche bèf ou, mete li la vach y ap jwenn zèb pou yo manje. Se Lamòt a Stéphanie Vilbrun. M ap vin a dosye sa pou nou clean, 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 clean. Bat bravo pou tèt nou, bay lajenès chans li pou l fini finalize dosye yo. Medam, mesye, e gran towo sa ki rele Hugues Joseph lan, misye pran 2 milyon de goud pou fèt bagay Nòdwès. Misye pran 2 milyon sou demand Lafontan, ansyen premye minis Jovenel Moïse lan, ki se an menm tan tou medsen Jovenel Moïse. Li pote bay Kedler Augustin, epi l pote bay kestè chanm wot lan, ki se, misye di se avoka l ye. Paske nèg sa yo, yo tou lè 2, se vwazen yo ye. Paske gon kòb ki te pèdi o nivo de Sena a, li menm avèk yon lòt dam, hein, epi jij Bredy Fabien, m kwè jij Bredy Fabien te lave yo, te pwòpte yo, te netwaye yo, hein, ou konprann, e pitit li. Men tout se vòlè, hein. Pakèt chat ki gen nan sistèm jidisyè la. Pakèt grangou, yon pakèt nèg k ap ranpe ki genyen nan lajistis lan ba. Mwen m pa janm wè yon seri de jij sanwont konsa. Mwen m mande èske yo gen fanmi? Mwen menm kesyon m ap poze, èske jij, nèg tankou Bredy Fabien, nèg tankou yon pakèt lòt jij ki genyen, k ap vòlè, èske nèg sa yo gen fanmi? Lè yo fè malere mal, lè yo fè larepiblik mal, èske yo pa wè kòman peyi a ye lè y ap pase sou Bisantenè la pou y al lakay yo? Epi misye pote lajan bay nèg yo, pran plezi yo, 2 milyon de goud pou Kedler Augustin, 2 milyon de goud pou Onondieu Louis. Misye rele Onondieu. Kestè chanbre wout lan ki se Sena de Repiblik lan. Ebyen mèdam, mèsye, misye te pot kòb sa kach bay nèg yo. Paske nèg yo m di nou se vwazen yo ye. Kay Kedler Augustin an potko fini. M pa konn si l fini kounye a. Lè misye te pot kòb la ale a. Paske m di w mwen te la. Lè m di w mwen te la, ou pa gen anyen pou di m ankò en. M te la! Epi dikou, jij ti papa, ti papa, ti papa jan misye rele a. Bredy Fabien e nèg ki te rann òdonans pou Jovenel Moïse la. Ti papa a, se li k lave Onondieu Louis an, ki vòlè kòb la repiblik lan. Kòb Sena de la repiblik lan. Ebyen, misye ki se Hugues Joseph, li se sekretè primati lan, misye pote 2 milyon de goud jou sa, kach bay towo k rele Augustin an, Kedler. Anplis, li pote 2 milyon de goud le menm jou bay lòt vwazen an, paske nèg yo m di nou yo ret pwòch o nivo de Belleville. Hein ba yo non Dye. Epi dikou nèg yo pran kòb yo yal pran plezi yo. Oubyen yo depanse yo, yo achte siman, yo achte tèl x oubyen tèl y. Ebyen ti mononm sa a, depi premye minis sa a antre anndan primati, ebyen misye aranje l se tripotay maten midi swa. Tout pwofesyonèl ke Premye minis Jouthe antre o nivo de primati li nome nan administrasyon piblik lan, misye aranje li, li rele prezidan, li rele prezidan, sekretè jene, mwen menm, tout moun sa yo m konnen yo, y ap travay kont ou, epi e li premye minis la mete, mete bagay. Epi m enfòme, chinwa yo fè m konprann detay yo, m al mennen ankèt mwen, tout bon vre, lè m rive m wè Hugues Joseph sa s on ti mafya ki te anndan primati. M mande premye minis la an dirèk nan live mwen, m di, men moun k ap koupe anba pye w tonton, epi l sekretè jeneral primati. Si w pa ka revoke misye sèke w pa chèf. E premye minis lan 8 jou pa pase, baton chokola, misye tonbe. Men arete a sou telefòn mwen la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Se pou m moutre w, se pou m moutre w tout bon vre ki pwisans bat bravo pou lajenès, BBJ. Vous écoutez Haïti Toutouni sur Radio BBJ International. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou m gave fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle pou m montre m tòf m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi k ap fè w tou di anyen w p ap ka di poutan l te gentan toutouni. Gade jan nou ret chita ap gad sosyete a depafini. Jan nou pran plezi tout Ayisyen pa respekte lavi. Jan lanmou lanati katastwòf yo fè vye pri. Jan timoun san fanmi ap dòmi nan lari toutouni. Gade sa n ap kite lafwa deja an reta. Lavi pa gen sans nou tout pran konsyans. Chak grenn sinistre, se lòt moun n ap mande. Pa gen inite nasyon sa pa ka divize. N ap poze tèt. Bon, e moun Chili yo, yo gen anpil tan depi ke y ap pase mizè nan lakou Chili. E nou menm, moun Chili yo, se zanmi nou, se frè nou, se kouzen nou, se tout moun k ap sipòte nou. E nou renmen moun Chili yo. E gen anpil nèg ki Chili, se paske yo pa ka vini Lèzetazini Damerik oubyen yo pa ka vini nan lòt gwo peyi yo, yo chwazi Chili. Paske yo gen twòp nèg ki pa al lekòl ki vin bandi bò lakay yo, ki di y ap mete yo deyò. E nèg yo mete yo deyò tout bon vre. Pase lè nèg la al lekòl pou l wè ke se gwo galil ki nan do ti vwazen an k ap pase bò lakay li. E depi w pa la ti vwazen an, ti vwazen an ka fann tèt ou. Oblije met kò w deyò tonton, l mèt se Santo Domingo. Ou oblije mete w. Pa gen manti nan sa. On nèg ki di w e pa vre, pa okipe l. L oblije mete l deyò. Ebyen, nan Chili, jèn gason, jèn fanm ki Chili yo, y ap konnen yon maswife. Mizè, pwoblèm. Genyen yon chèf de misyon ki rele Pamphile Mondestin Junior nan lakou Chili.